frape, li fre, li vle bwè fò, li sal abiye, yo di se ou k ap okipe l. Epi yo pa janm konnen ki valè kalite moun ti gason yo gen lakay yo. Lè yo jwenn moun pa yo. Ah. Ok, la, èske se paske gen moun ki panse ke pandan w avèk lyon an e ou k ap okipe l, se paske se pou lajan w lyon avè w? Ya, mwen toujou jwenn sa, e chak jou, si ou pa jwenn yon dizèn de moun ki di sa anba yon foto oubyen anba yon pòs mwen fè, yo pa di l. Ok, sa ap fini jodi a, VB sa ap fini jodi a, Fednaelle, èske nou tout fokis, tout kamera sou Fednaelle nèt, Fednaelle, èske se ou k ap okipe lyon ki fè lyon avè w? Se yon, e bon, fòk ou poze m li, m ap reponn li kanmenm, men se yon kesyon m te vrèman inyore ke yon moun di l. Non, nan baz la nou bezwen tout bagay fini, Ya, yon moun di l, mwen vrèman inyore sa, paske ou imajine w antanke yon jèn fi, yon jèn manman, mwen gen 2 timoun, epi mwen gen vi m. Kounye a la, m ap travay, sèt, men pou m ta rive pran yon jèn gason byen pòtan ki ka travay, met sou kont mwen, pou m ap okipe l, en, an menm tan. Bon, poukisa? Pe enpòt m renmen mari m, se nòmal pou m fè mari m kado, menm jan l toujou fè m kado. Se nòmal m ka jwenn chemiz, m se aske se mwen ki pou achte chemizèt, bagay, boksè pou mari m. De mèm tou, mari m konn achte bagay pou mwen tou. Men m pa ta ka pou yon nèg met sou kont mwen pou m ap okipe pandan ke li ka travay. Bon, poukisa Ayisyen pa ka wè ke ou gen yon moun nan vi w, l ap travay, w ap travay. Si m jwe nan 10 feyton, mari m prèske jwe nan tout. Menm jan yo peye m chak epizòd, yo peye m chak kòmsi 2 mwa, 3 mwa y ap peye m, yo peye mari m tou. Avrèdi, kòb yo peye m nan, yo peye l li menm kòb lan. Dèfwa nou touche menm kòb nan feyton yo. Li difisil pou wè ke nou jwe nan yon feyton pou m touche plis ke mari m. Nou toujou kòmsi touche menm kantite kòb lan. Kounye a, kòb yo ban mwen an, malgre nou gen menm kantite kòb, m ap pran l, m ap ba l, li met sou pa l la pou m di, men cheri, men sa m fè w kado. Mwen menm m ret konsa. Non! Men non, se sa m ap di w. Imajine w m gen tèt mwen, m gen pitit. Okontrè, se mari m ki ban m nan pa l lan pou m mete sou pa m nan, paske mwen gen plis bagay mwen pral fè antanke pwovizyon nan kay lan, achte lòt bagay pou timoun yo, fè makèt pou timoun yo. Hein, men moun yo kòmsi mantalite ayisyèn nan m pa ka konprann. Kòman moun fè panse antanke yon jèn fi pou pran yon nèg met sou kont ou ap okipe l konsa? M p ap viv aletranje. M ap travay sou YouTube, mari m gen yon chanèl ki gen plis ke 100 000 abòne. Il est vrai ke m gen yon chanèl ki gen 200 000 e plis abòne, m gen plis pase l. Men, e se pa plis abòne ki konte sou YouTube, se feyton w mache, epi YouTube peye w. Dèfwa gen mwa mari m rantre plis kòb ke mwen. Konsa tou gen mwa m rantre plis kòb ke li. Ki pa yon pwoblèm, paske kòb li se kòb mwen, kòb mwen se kòb li, pa gen kòb pa nan kay la. Tout moun gen kanè bank yo, sèt, men pa gen kòb pa. Ou konprann? Donk, retire sa nan tèt nou afè. Dayè nou te toujou wè mari m te toujou fre, menm avan l te rankontre m. M pa wè kwè e kounye a nou pral di l fre, l ap mete bagay mak oubyen mete bèl bagay sou li. But li, non, li te toujou, jan w wè l ye a, l te toujou konsa. M vin jwenn li konsa, e dayè, pandan m avèk mari m n ap viv ansanm, m pa vrèman wè li fè chanjman nan bagay li te genyen, paske li te toujou gen anpil wòb. E anplis, responsablite l vin plis paske nou gen 2 timoun n ap jere. Li pa wè kòmsi li menm ki pral depanse kòb nan achte rad, nan achte soulye. Li fè sa, men li pa fè l jan l te ka fè l si l t ap viv pou kont li, ou konprann? But, retire sa nan tèt. E menm si m t ap okipe mari m tou, se t ap yon jwa pou mwen paske mari m renmen m e li chanje vi m. M se yon lòt moun akoz de li menm. M ta m te ka okipe l an retou. Ou konprann? Toutafè. E n ap di fan yo k ap gade a, Bebe ou sou mwen oubyen Baby? Bebe pa vle wè m menm non. Bon pwoblèm avè m Baby. N ap di fanatik yo k ap gade a, medam yo sitou, kontinye okipe mennaj nou. Fednaelle pa di nou pa okipe mennaj nou non, li di nou ke se pa li k ap okipe mennaj li. Yo fè kòb ansanm, yo depanse ansanm, donk yo travay, yo enjoy ansanm. Donk pou m konnen m gen de zanmi ki ka tonbe rele m la, di m kareman, yo, ou dlo nou wi men nou fè Fednaelle dlo nou. Men fanm nan pa Non, li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm pou gen mennaj ou pou envesti nan li. Dè ke ou konnen moun sa, n ap rive lwen ansanm. Ok, li pa yon pwoblèm pou envesti nan li menm. Lion, li pa yon pwoblèm vrèman, donk ou menm pou envesti nan Fednaelle, èske se ou k ap okipe Fednaelle oubyen nou se yon fanmi ki vrèman ini epi kounye a la nou di ke nou tou lè de ap travay epi n ap avanse ansanm? Chè, yon fanm tankou Fednaelle, a 100 pou 100 m pa ta ka okipe l. Donk se yon fizyon. Se mwen avè l, jan l di w la. Pa gen moun ki gen kòb, tout kòb se pou nou tout. Kòb la fèt pou mwa sa, kòb yo fon sèl, sa k regle regle. Dayè kanè bank mwen e nan men l li ye. Bon gason, ou tande? Kanè bank li nan men l. Wi m konn sa. Bon gason. E m pa nan machin mwen, mwen m son move gason. Ou move gason te sipoze nan men. Non, e chak lajan mari m rantre, lajan mari m rantre chak mwa, m konnen, dè ke kòb lan tonbe, m konnen men konbyen kòb ki rantre. Byen avan kòb la tonbe sou kanè a, l gentan wè kòb ki pral tonbe a. M konnen men kòb, kòm Sa di ou pa fè wout pa bwa avè l, ou pwoch. Non! Bon, poukisa, e sa k fè m di m pa t ap reponn kesyon sa. Paske pou jan m ap viv avèk mari m, Peu importe sa yon moun ka di pap deranje m. Li pap deranje. Ou di m l ap kite m demen si Dye ve, li pa deranje m. Li pa deranje m ditou non. E ou k di l, e pa li menm, e pa mwen menm. Kòman nou jere jalouzi an piblik? Pa egzanp, m konnen anndan kay la, si gon jalouzi k ap fèt, ou fè l epi nou se aktè, lè n rive deyò, nou, kòman nou jere l kounye a lè moun pral gade nou? Paske ou ka nan yon spektak, oubyen w nan yon grann premyè, epi gon jalouzi ki fèt. E poko non frè. Kòman w jere sa nou? Lè m ap fè l, lè m ap fè l, moun p ap konnen, sèl madanm mwen k ap wè m, k ap wè m fè l. L ap wè sa nan figi m, nan zye m, tout bagay. Twaze l? M p ap twaze l non, m ap ret nòmal, men l ap gentan wè sa nan mwen. Oh, an mwen twaze l kanmenm. Non, m pa twaze l. Sèlman l ap wè sa. Li konn bout mwen. E li menm, kòman l jere pa l? Kòman w fè fè? M pa yon moun ki kòmsi ki jalouz a l'extrême. E mari m tou pa ban m kote kòmsi pou m fè jalouzi pou li ditou pa. Mari m bo ti gason, li konn abiye tout bagay, men li pa ban m bò pou m fè jalouzi pou li. Sensèman. Paske li se yon moun ki respekte tèt li tout jan. Li respekte tèt li. Li gen anpil prensip lakay li. Wè si ke m gon zanmi m lan, l ap difisil pou wè mari m kenbe men zanmi m nan, l ap mache oubyen pou l pase men nan kou zanmi m nan, oubyen pou l ap nan yon konvèsasyon avèk zanmi m nan. Donk li plis al chèche nou yo, mari w plis al chèche nou yo, li pa. Pou m ta doute de konvèsasyon sa m wè l ap fè avèk moun nan. Li pa ban m bò pou m fè jalouzi pou li, ditou. Ni nan telefòn, ni nan lari, ni avèk lòt moun. Pa konnen ni nan apèl, li pa ban m bò pou m fè jalouzi. Dayè, talè a, avan n vin sou plato a, ou wè pa l di sa, li pran pa m nan l ap gad feyton. M pa t vle di, m pa t vle moun konnen paske mwen menm, mwen te di non m pa vle, kòmsi mwen pa gen pwoblèm. Paske m pa vrèman kòmsi di moun mwen prive mari m. Non, ditou pa. Men èske ou pa ka pran lajan? Men nou alèz sou telefòn, Èske ou pran lajan ABIH isi? Nou gen konbyen tan ansanm? Non, non, se pou, si se nan BUH, kòmsi se Ayiti ou oblije al touche kòb lan. Men mwen gen bank BUH. Ah, monchè, ou pa ka lage bagay la konsa. Si ou gen. Ou pa lage l twò sèk. Ou pa gen anpil non. Apèn, si nou gen 1 an ansanm, nou ka gen 1 an. Ou kwè? Non, p ap gen non. Gen BHD. Ah, gen de bagay diferan, BUH. Yo diferan. Ya, BUH lan se Banque de l'Union Haïtienne. Se pou Ayiti menm li ye. Sa, si l ta moun Okap. Non, si l ta moun Okap. Non, sitou pou jan l ap di w mari l bèl ti gason, sa vle di w tou wè dè ke l wè l. Pa egzanp, Premye fwa m wè l, wi, li te vrèman epate m paske w ap gade e nan feyton, m te wè l, e pa t de fas, se nan feyton l te m te wè l. Li te vrèman epate m nan fason li jwe wòl la. M pa t ale de bo ti gason an non, mwen te ale de fason li jwe wòl la. Se te yon sèn li jwe epi m renmen yon sèn nan vrèman jwe, men m pa t gentan met nan tèt mwen ke nou ka gen yon relasyon oubyen mwen m avè l. Paske pou mwen menm mwen se mwen te pi gran pase l. Wi, pou mwen m se yon jèn ti bway ki nan sinema, men m pa t vrèman met nan tèt mwen ke mwen m avè l nou ka ansanm jodi. Lè w fèk wè Fednaelle gen ou di ou pral fè de kou oubyen ou di ou pral fè vi w? Lè m fèk wè l, m pa di, m pa gen bagay m pral fè de kou menm. Dayè, byen avan ke m te jwe avè l sou menm plato, m te gentan gen zye sou li. Ok? Men, lè m ka envite nou sou pwojè ki se Ilizyon, m wè l, m pa fè okenn apwòch, m pa fè okenn jès, anyen. M just jwe sèn nan nòmal. Ok? Paske, depi w ale twò prese, ou ka jete tèt ou. Nou te first, nou te gentan gen yon sèn ki te mete nou ansanm. Alèz. Premye nou rankontre sou plato, se yon sèn ansanm nou. Te gen bo ladan l. Yeah. Non, non, fòk yo te renmen.